Poze, m pa wè w non baz. Ou wote yon pilon. Mwen si m gen pisè lakay mwen, e pis m pile ladann wi. Mesye, pandan n ap di sa, ann ba l yon pawòl serye. Misye gon mayo sou li, yon veye, li pa janm chanje. Se vre wi men, misye pa janm chanje mayo sa non men. A monchè men. Mesye, bon nou wè m gen fanm bay sou. A monchè. Mesye, mayo a renmen m renmen li men. Yo, si yon sè m renmen avè w, m ap bat li anpil poutèt mayo a sèlman. Nan semèn nan m pap baz avè w ankò non frè. Ann kite sa mesye. Nou pa papa m mesye ann kite sa. Sèl ti mayo men. A monchè. Èske n pap tande? Wi men m ap tande w men fò chanje mayo a tou men. M ap jere sa, m ap gentan jere. Ou konn ti sè m nan mesye. Wi. Kè m nan fè m mal mesye. Ni tou, kòmsi m wè e tan k ap chanje. Li mouri? Non, ki bagay mouri sa? Men ou di sa fò mal, men m panse e pati. Ou konnen l ansent. Hey, gad jan m vin. M t ap koze avè li men li pa t janm vle renmen avè m non. Men kounya l ansent. Men kounya l ansent. Kounya, manzè pandan manzè lakay la, manzè fin byen manje. Oh. Mete l deyò, sa k pase? Non, manzè kase lèzo. Oh oh. Kounya yo pran l yo kouri mennen l lopital. Lè doktè rive sou li pou manzè prèt pou l al akouche. Ou konnen li fè timoun nan detay mesye. Talè, talè. Sè w la ansent, li gen tranche, l kase lèzo. Y al lopital avè l, li fè timoun nan an detay. Sa vle di l fè timoun nan bout pa bout. Bout pa bout, mesye. M poko konprann mesye, m poko konprann. Bon mwen pi klè toujou. Bout pa bout, li fè pati sa, apre sa l fè pati sa, l fè rès la. Sa w di m la? Ou serye menn? Moun sa mesye. N ap annik rive yon lè mesye, yo p ap menm akouche nou, n ap fèt. Gadon malpwòpte mesye. Ah mesye kite sa mesye, sa w konn ekri m avè la mesye? Ou konn ti koridò bò lakay la? E pa ti bagay moun pa ka pase nan nwit ou an? Lè l fè nwa menn, ou pè bay. Chaje bandi la mesye. Pa gen bandi menn, pa bandi menn. E menm nèg avè w. Sa k pase? Oh oh. Ah misye ap toujou di pa gen bandi. Mesye m konn yon bèf mesye. Yon bèf a de ke mesye, m tèlman kouri nan nwit sa menn. Kòman de ke a mesye? Kòman yon bèf a de ke? De ke menn, shit. Nan ti koridò bò lakay ou kwaze yon bèf, li gen de ke. Wi m tou pa soti, m nik antre m pa soti ankò. Mesye, ann kite sa. Ase, m santi m ka goumen avè nou la, ban m pale nou yon bagay ki verite. Mesye, nou konn maladi sik. Se maladi k tiye moun ki fè anpil ravaj. Maladi sa pa bon vre non mesye. M gon tonton m ki fè maladi sik menn. Li pa ka pipi yon sèl kote non. Kòman sa? Oh, depi l ap pipi, depi pipi an annik degoute tèk fomi gentan anvayi l, li oblije deplase l al lòt kote pou l ka pipi paske fomi ka manje l. Tonton m, pa sa? Wi. Chak kote l pipi, fomi anvayi l. Kaka, yo, respè pa gen pou moun wi. Yo, serye wi. Wè nèg ki baz avè w e chen li ye tande, respè pa gen pou moun. Si rete wa rete baz a misye tande. Tande men. Sa n gen la mesye? Tande tenten. Ebyen sèl nou k konn bay manti mesye, gad yon kaka mesye.